Nou Ayisyen anpil tan, oubyen anpil fwa nou toujou gen tandans sa yo. Depi se lwa ki reklame nou, nou toujou di nou pa pral sèvi lwa, paske lwa fè moun pase twòp mizè, oubyen moun k ap sèvi lwa yo twò sal, oubyen lwa yo se dyab yo ye, e nou pa pral sèvi bagay konsa. Men souvan anpil kesyon nou pa janm konprann, pafwa èske se nou ki eritye de lwa yo, oubyen lwa yo eritye de nou? E nou pa janm poze kesyon sa yo tou pou nou di, pami tout moun ki nan fanmi an nou, oubyen tout moun k ap viv nan antouraj kote nou ye, kijan fè se nou lwa a chwazi? Hein? Nou pa janm poze kesyon sa. E anpil fwa, se pa lwa ki chwazi nou vre, se nou ki chwazi lwa a depi nan envizib nou. Sa se yon langaj, yon pwen fò ke anpil nan nou ka pa ka konprann e nou p ap janm konprann. Kite m rakonte nou. Donk, lè nou nan envizib nou, n ap vin sou tè sa a, jan m konn di nan live mwen an, se nou ki chwazi sa nou vle ye. Se nou ki chwazi manman ak papa sou tè sa a. Se nou ki chwazi fanmi pou nou fèt ladan. Se nou ki chwazi ras, nasyon ak peyi pou nou vin viv ladan. E se nou ki chwazi sa nou pral ye nan vi nou. E lè nou chwazi sa, nou gen yon ansanm de espri, swa ki te pou zansèt nou, oubyen swa ki te la nan bitasyon nou, ki ap tann nou ansanm avèk misyon sa a, oubyen rèv sa a, oubyen pwojè sa a ke nou genyen an. Ebyen, ansanm de espri sa yo, kisa yo vin fè? Yo fè yon lèt de reklamasyon. Yo reklame w, pa egzanp, ou ka vini nan bitasyon w, epi w di, depi nan envizib ou, donk w ap vin sou tè a, nan vi fizik sa a, se doktè pou w ye. Ebyen, se nòmal si w gen yon simbi ganga, si w gen yon simbi lwaka, yon simbi makaya. Se nòmal si w gen yon andezo. Se nòmal si w gen yon danbala, yon ayida wèdo nan bitasyon w, se nòmal pou grann batala, pou espri sa yo fè reklamasyon a ou menm. E lè yo fè reklamasyon a ou menm, donk depi avan w te vini, se pa yo ki fè reklamasyon an vre, se ou ki fè reklamasyon an. Paske ou te gentan di men kisa w pral ye, enben lojikman a lavi oubyen nan espirityalite, donk gen yon ansanm de antite ki la pou soutni w de sa. Enben lè yo la pou yo soutni w de sa, ou menm ki pa t konnen yo la, yo vin fè reklamasyon a ou menm. Oke? Men se ou ki te gentan fè reklamasyon an. Byen di, byen antandi. Oke? Sa se yon langaj. Yo vin fè reklamasyon a ou menm, men se ou ki te gentan fè reklamasyon an. E donk, lè se ou ki te gentan fè reklamasyon an, donk yo menm yo vin nan lobligasyon pou yo fè w konnen sa. Epi lè yo fè w konnen sa, yo la pou yo ansanm avèk ou, pou yo kanalize w, pou yo kanalize w, mete w nan bon kanal nan lavi w, nan sa w pral antreprann yo, donk pou yo ede w avanse. Men lè w pa konprann sa, w ap al toujou di, poukisa se mwen lwa chwazi? Hein? Poukisa pou m sèvi lwa? Poukisa m al nan bagay sal sa yo? Hein? Poukisa se mwen? M p ap sèvi lwa? Lwa ka manje m. Se dyab yo ye. Lwa twò sal. Gen de ekspresyon fòk nou evite avèk bouch nou. Sinon, se nou menm k ap riske mete vi nou nan. Se nou menm k ap riske mete vi nou nan. Se nou menm k ap riske mete vi nou nan katchouboumbe. Ayibobo tout moun.